Mezanmi, nou tande tout kote bwa, li pa janm pale. Mezanmi, nou wè tout kote pran dife. Se papa sa nou gen la avè nou. Nou pa gen bon, nou pa manje. Gade bon nou. Papa, nou pa gen vant papa. Nou wè tout peyi cho. Se sèl ti kote sa. Papa sa e lapè. E lapè l ap mande. Menm lè. Jistis m bezwen pou Jean Marie paske Thomas se yon prezidan li ye nan zòn nan pou nou. Sa vle di se yon papa l pa gen pou l ba nou, men tankou m te ka di li pwoteje vi nou kanmenm. Nou nan zòn nan n ap mache lè n vle. Nou pa ensekirite, nou nan zòn nan nou gen sekirite, nou mache lè n vle nou nan zòn nou. Pa gen moun ki ka fè n mal. Men lajounen jodi a, Guy Philippe vin dèyè Thomas la. Lajounen jodi a l desann Pestèl avè l. Kounya jodi, yè mèkredi 7 fevriye 2024, Jean Marie kite Pestèl, kite depatman Grandans pou l ap kite isi. Kisa l ap vin dèyè? L kite lakay li, l desann anba. Apre sa l retounen moute isi ankò. Apre sa l vin moute la, se lanmò l vin pran. La mwen menm m jis bezwen konnen ki desizyon Ariel avèk pèp Karade a, kisa l deside fè. Paske si n gon prezidan nan zòn nan l mouri konsa, kounya la m mèt di w, mwen menm ki pa janm rele, dlo sot nan zye m m ap rele akoz de prezidan m pèdi nan zòn nan la. Kounya m bezwen jistis, epi Jean Marie moun jiska mentenan pèp la poko ka wè Jean Marie, jodi a la, jodi jedi ki 8 fevriye 2024, nou bezwen wè Jean Marie menm lè l mouri nou bezwen Jean Marie pou n antere kò a, pou n fè sakrifis, pou n fè tout sa n bezwen fè lajounen jodi a. Alò nou panse nou gen espwa pou nou te ka jwenn kò sa? Nou gen espwa e n bezwen sa. Nou bezwen sa paske n bezwen jistis pou Jean Marie. Si Guy Philippe. Mwen menm m te gon pwoblèm la, l kanpe avè m la an tèt, li kanpe ansanm avè m, se yon fò l ye pou mwen. M pa kapab, se pou l ban nou kò a pou m wè je l. Depi m pa wè je l, m p ap janm bliye Jean Marie, m p ap janm bliye l. Se pou l ban nou, pou l ban nou kò a pou nou wè l, pou nou antere l. Yo pa ka pran l pou y al grate l, pou y al lage yon kote pou nou pa ka jwenn li. Se yon fò l ye pou nou la, sèl li menm ki yon fò la pou nou, pa gen lòt ankò, m fini. Alò, sitwayen, ou sot di talè a, se te ansyen senatè Guy Philippe li menm ki te vin chèche Jean Marie la. Ban nou plis detay sou sa. Mwen menm, men sa m kapab di. Imedyatman, nèg la nan zòn li byen pwòp. Misye te repete, l te di konsa, si Guy Philippe ap fè yon bagay ki serye, l ap akonpanye Guy Philippe nan sans sa. Sa vle di, nèg la chwazi kite zòn pa l la, li desann Grandans.